Premye pèsepsyon ke nou genyen, se yon kesyon de yo di. Se kiyès ki yo a? Anpil fwa nou ka rayi on moun, envieux de on moun, wè on moun, epi nou pa gon santiman pou moun nan paske yo te di nou moun sa pa on bon moun. E nou poko menm fè on eksperyans avèk moun sa. Dezyèm bagay se pale moun mal. Yo! Nou tèlman fò nan sa, fò n ta wont. Nou pa konn tande yon pwovèb ki di moun nan rayi w pou menm djòl santi, moun nan rayi w menm pou mayas nan pye w. Ou gen menm 24 èdtan avèk tout moun. Ou al pi lwen ke pwent nen. Sa k ap fèt guys, nou tounen ak yon lòt videyo. Back with your favorite girl, Mati Domingue. M swete ke nou pase yon bon weekend e semèn sa nou tounen avèk yon videyo ekstraòdinè ankò. Paske m vle touche le plis moun ke posib, sitou nan kominote m nan, ki se kominote ayisyèn nan. Gen anpil bagay pou nou travay sou yo, donk mwen menm, mwen la pou m pataje eksperyans, konesans e leson ke m aprann avèk lavi a, avè w, pou ou menm tou, pou w ka on meyè moun, on meyè ayisyen nan kominote w, e just on meyè imen, ok? Tout sa m di yo la, yo gen dwa pa facts ankò, se de opinyon pèsonèl pa rapò a eksperyans mwen ke m ap pataje avèk nou. Mèsi pou tout kòmantè nou, pou tout lanmou ke nou bay videyo m yo, e m kontan wè jan ke y ap rive sou nou, e jan ke y ap ede nou nan evolisyon nou. Ann antre nan sijè jodi an ki se de bagay ki nan kominote nou, ok, de mindset, de mantalite ki nan kominote nou ki detwi kominote nou. Byen ke nou konnen ke yo la, yo egziste, men anpil nan nou pase on sòt de fet sou yo kòmsi yo pa ta vle egziste. Gen kèk mantalite nan kominote ayisyèn nou an avèk pèsepsyon lan kominote an ki detwi nou, ki konplètman destriktiv. Jodi an m vle pote limyè sou kèk ladan yo pou nou aprann ede tèt nou e ede kominote nou, ede peyi nou e ede Ayisyen parèy nou. Anpil fwa ou ka tande yon moun di, oh m adore Ayiti, men se Ayisyen ki pwoblèm Ayiti. E ke tout pwoblèm Ayiti se Ayisyen, se mantalite nou, jan nou ye an, jan nou reflechi, jan nou panse. Donk kòm mwen menm, ankò, je ne suis pas parfaite, men kòm mwen menm mwen se yon moun ki viv nan plizyè peyi, m viv aletranje, m viv an Ayiti tou, mwen fè anpil eksperyans an Ayiti, m fè 16 dènye lane nan vi m yo an Ayiti. M panse ke gen de bagay ke mwen ka kouvri avèk nou, sa mwen menm mwen panse e ki ke mwen wè a zye pa m ki pa fè sans. Ok? Premye bagay lan se kisa? Youn nan premye pèsepsyon ke nou genyen, se yon kesyon de yo di. Se kiyès ki yo a? Kiyès ki yo e kisa yo reprezante nan lavi nou? Kiyès ki yo e kisa yo sa a sinifye? Kisa l fè? Èske yo peye bil ou? Èske yo ba w manje? Èske yo sa a li fè yon eksperyans avè w? Èske li konnen w? Ann pale sou sa. Tout tan, w ap jwenn yon moun ap di w, oh, yo di m entèl entèl fè tèl bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, yo te di m ke, ann di pa egzanp, oh, Biden nan nenpòt moun ka aplike, oubyen yo di m ke tèl bagay. N ap viv an 2024, guys. Tout sa ke ou bezwen, tout konesans ke ou bezwen, tout enfòmasyon ke ou bezwen, ou ka fè rechèch la sou telefòn ou. Menm ti gadjèt sa a ke w ap gad videyo sa a ladan. So sispann pran lan yo di w la. Yo a se pèsepsyon moun k ap di w li an, ki vle pataje yon ide, yon fè, de pèsepsyon pa l, de opinyon pa l, epi l pataje l avè w. Anpil fwa nou ka rayi on moun, envieux de on moun, wè on moun, epi nou pa gon santiman pou moun nan paske yo te di nou moun sa pa on bon moun. E nou poko menm fè on eksperyans avèk moun sa. Gen de fwa nou pa byen avèk on moun, oh, e entèl te di m konsa ke e moun sa gen twou nan manch, li s on vòlè, li s on sesi, li s on sela, li s on bouzen, li s on sesi, li s on sela. Oh, e yo di m entèl masisi. Sispann kreye de penti, mete koulè sou moun san nou pa fè ankenn eksperyans sou moun nan pa rapò a yo ki di nou. Lè yo vin di nou, reyaksyon nou dwe di, oh, ki yo sa k te di w pitit? Epi ki radòt sa w ap rakonte la? Èske w konn moun nan? Ou konn entèl? Ki eksperyans ou te fè avèk entèl? Sa yo di w lan, ki eksperyans ou te fè avè l? Yo di w sèvis tèl restoran pa t bon, ki yo k te di w? Èske w te, ou menm ou te ale ou te gen yon sèvis ki pa t bon oubyen kisa? Fòk nou kòmanse poze moun kesyon pa rapò a sa yo di nou. Se pa jis rete tande sou sa moun nan di w lan, epi kounya ou kreye on imaj de kwakseswa li a, swa on moun, swa on sitiyasyon, swa on pèsepsyon, whatever. Fè eksperyans pa w pou ou menm pou w ka gen on bagay de valè pou w di. Ann baze bagay yo sou facts. Pa egzanp, m ka di, m ap pran on zanmi m, pa egzanp, Dorine. On moun rele m, li di m, ah, yo di m Dorine tèl bagay. Se vre? Bon, mwen menm m pa fè eksperyans sa avè l. Ah, yo, Jonathan tèl bagay. Se vre? M poko janm fè eksperyans sa avè l. Se bagay ki lèd lè nou poko konn on moun, nou fèk rankontre on moun epi kounye a pou vi, pwen de vi on lòt moun epi kounye a nou kreye on imaj de moun sa. Sa tèlman rive m nan lavi m mwen menm de jenès mwen a jiskaprezan nan granmoun mwen. Moun k ap di, oh, m pa t panse w te cool konsa non, jan yo di m ou malelve, jan yo di m ou bosal, jan yo di m ke sesi, jan yo di m ke sela. Moun sa l te janm fè yon eksperyans avè m, kote l konnen m? Kote l konnen m? Donk, lan yo di sa, n ap rate sou bèl opòtinite, n ap rate sou bèl nanm, n ap rate sou bèl moun. Paske moun sa pa t vle di w eksperyans pa l la, ok? So sa se premye bagay la. Dezyèm bagay se pale moun mal. Yo! Nou tèlman fò nan sa, fò n ta wont. Pale moun mal, kisa sa ajoute nan lavi w? Kisa sa fè pou ou? Nan kisa sa ede w? Èske l peye bil lakay ou, li ba w manje, li bay pitit ou manje, li fè w viv, kisa sa fè pou ou? Men m vin rann ou kont, m vin rann mwen kont, e sa m pral di an pral trè sevè, li gendwa pa mache nan sans ou paske li gendwa ou menm. Se moun ki pa gen anyen ke y ap regle ki toujou nan pale moun mal. Se toujou moun ki pap fè anyen k ap kale pwa sou do moun. Kisa sa konsène w nan vi on lòt moun? Jan w wè lavi an, se pa menm pèsepsyon sa ke moun sa gen. Se akseptans pou nou gen lakay nou. E m di l nan lòt videyo ke m te poste an. Dènye videyo a. Akseptans. Fò nou aksepte moun pou sa yo montre yo ye an. Si l deranje w, pa ret bò kot moun sa. Men w pa oblije pale moun sa mal. Se menm jan de moun ki te byen, jodi an yo pa byen, sa ka rive, se pa tout moun ki pral nan tout chapit nan lavi w. Aksepte ke ou te pase yon bèl moman a moun sa epi demen nou pa gen menm amitye an. Men sa pa vle di ke ou pral pale tout sa moun sa te pataje avè w, avèk yon lòt moun pou kounya pou denigre moun nan. Lè nou fè sa, se yon fason pou nou pa vle lòt moun al byen a moun sa, pou moun pran bò pa nou. Li pa bèl. Se pa on bagay ki bèl ditou. Moun chwazi ak moun yo vle byen. Moun konekte avèk moun ke enèji yo konekte. Kite moun fè eksperyans pa yo avèk lòt moun. Sispann pale moun mal. O tifi sa l t avèk entèl, jodi a l avèk on lòt moun. Sa se biznis ki gade l. Ou konn ki frap li te pran nan men premye moun sa, oubyen nan dezyèm moun sa, nan twazyèm moun sa. Sa k di w ke moun sa, fi sa li menm, se pa on nèg vil l ap chèche epi l ap pede pran nan pawòl move nèg. Sa ka rive. Sa ka rive! Oubyen nèg sa tou, l ap chèche lanmou ke li poko janm ka jwenn nan. Nou chak gon fason ke nou eksprime lanmou. Nou chak gon fason ke nou edike, nou chak gon fason ke nou pale, nou chak gon fason ke nou wè lavi an. Men se pa poutan pou ke chwa moun sa deranje w lan yon pwen ke w ap pale l mal, chita kale pwa sou do l, di yon seri de bagay ki pa nesesè. Kisa l fè pou ou? Mande tèt ou kisa l fè pou ou. Mwen gon règ lan lavi m, si l pap ede m lan 5 an, m pap pase plis ke 5 minit ladan l. E ou konnen, byen ke mal, malè ke li ka pote e bonè l ka pote lan lavi m, m toujou chwazi lè yon moun vin kote m pou l pale de yon moun pou m fè se vre, sa vreman pa enterese m. Paske m pa wè sa l pral ajoute lan lavi m. M pa di m pa ka fè yon kòmantè de yon moun, oubyen m ka, kèt, poukisa moun sa fè chwa sa, oubyen, ooh, bon, antouka se chwa pa l. Kisa sa deranje m ankò? Moun ki malere, mizerab e pa gen anyen pou fè, se nou ki chita pale moun mal. Donk mwen menm mwen gen yon lòt zye lè m ap gade moun k ap pale moun mal. Lè yon moun chita l ap di, oh, pitit, ou pa tande entèl, Ou konn kijan m gade w? M wè w s on epav. M wè w s on rien à faire e m wè ou pa gen kontni. Paske se tono vid sèlman ki fè bri. Nou sonje ti pawòl sa? Ann ale pou 3. Dènyèman, m ap fè yon ti konvèsasyon avèk Wood Graphic ki se manadjè paj sa, chanèl mwen an. Se li ki edit, shout out Wood Graphic, pi bon videograf ke m kwaze, ok, ke m travay avè l, e se ti kè m, se ti frè m, big shout out for you my love. Dènyèman m fè yon konvèsasyon avèk Wood paske nou t ap pale de videyo ke n ap pwodui yo jisteman, pote pou nou. Epi, nou t ap pale de, Wood fè yon remak, li di konsa ke Mati, yon bagay m pa janm ka konprann nan mantalite ayisyen an, se kote ke yon malere oubyen yon malerèz travay di, li voye pitit li lekòl, l ap vann chabon, l ap vann whatever, ok, paske gen tout diferan nivo nan klas sosyal nou. Li travay di, li voye pitit li lekòl. E sa se nan tout nivo wi, ke l te de machann a yon moun nan klas mwayèn nan k ap travay labank, oubyen whatever. Yon moun travay di, li voye pitit li lekòl pou ofri l sa li menm li pa t genyen. Timoun sa kounye an, li lekòl, li gradye, l ap fè efò. Kounye a, li ka menm rive al nan inivèsite pou demen pou l ka ap eseye asire yon travay, paske nou konnen peyi nou an, eksetera. Pou l yon bagay nan sosyete a. Epi men ou menm ou sot kote ou soti, ok, w al fè wanga w, w al fè maji w, eksetera, paske li egziste nan kominote nou an, ann pa bay tèt nou manti. Kounye a pou swa fè timoun sa fou, oswa tiye timoun sa. Bon, eksplike m, sa l fè pou ou menm? Sa l fè pou ou egzakteman? Se pa kòmsi entelijans timoun sa vin nan pitit pa w la oubyen ou menm. Se pa kòmsi entelijans timoun sa nwi ou tou. Okontrè, sa k pou di w pitit zanmi w lan pa ta ka ede pitit pa w la yon jou oubyen petèt ou menm demen. Siksè yon moun bò kote w pa dwe deranje w ditou. Okontrè, li dwe enspire w. Li dwe fè w reve gran. Li dwe fè w di, kèt, si entèl ka fè l, mwen ka fè l tou. Nou chak gen talan pa nou. Nou chak gen plas nou nan sosyete a. Nou chak gen yon bagay ki diferan e ki konkrè lakay nou. Se ou menm ki pou chèche devlope l. Ou pa gen pou ap rayi lòt la ki bò kote w lan k ap fè efò a, paske ou pa konn ki kantite travay li fè pou l rive la. Mantalite sa yo fò n retire yo lakay nou. Oh e ke gad jan moun sa ap byen viv avèk mari l e ke mwen rayi l, m pwal pote yon zen bay mari l oubyen e pa menm oblije nan sans vodou non. Ou gen dwa al pale moun sa mal, ou al pote yon tripotay ba mari l, set li up paske w de movèz fwa, move kè, paske kisa ou rayi moun nan pou sa l genyen e poutan ou pa menm konn sa l ap viv lakay li. Sa k di w mari l pa bat li chak jou? Sa k di w ke mantalman mari l pa ede l? Sa k di w ke jisteman kè l kontan oubyen mari sa kè l kontan? Kisa l fè pou ou? Li pa fè anyen pou ou. Donk, nou sonje m te di nou nan dènye videyo m nan, pa rapò a konvèsasyon w fè avèk yon moun ou ka wè kote kè l ye, kote kisa l ye, ki chwa ke li vle fè, ki tip de moun li ye. Fò nou prete atansyon ak moun ki bò kote nou yo. Sa yo di, paske bagay sa yo pa ka kache yo. Enèji pa ka kache. E wè santiman sa ou gen anndan kè w la, anndan lestomak ou a, pa janm neglije l. Paske mechan yo la, yo deyò a. Men m swete ke nou pa pale de Ayisyen an mechan ankò. Sa pou nou reyalize se ke lapawòl se lamaji. Tout sa w di ou pwokreye. Nou tout gen Bondye anndan nou. Nou tout gen inivè a anndan nou. Sa nou di nou pwojte. Mwen menm pa gon bagay ke mwen di ki pa rive m nan lavi m. Ke l te bon, ke l te mal, ke l te pozitif, ke l te negatif. Mwen wè l d'une façon ou d'une autre. Donk m pa ta vle kwè ke nou menm k ap gade m nan nou pa prete atansyon a detay sa yo. Hum? Katriyèm nan ki relativ a dènye an, ki se envieux. Mezanmi! Ou wè ti pawòl, ou wè ti mo sa a nan kominote nou an? Se bagay ki pi manifeste ke m janm wè. Moun nan rayi w, nou pa konn tande yon pwovèb ki di moun nan rayi w pou menm djòl santi, moun nan rayi w menm pou mayas nan pye w. Paske w ka met soulye. Moun nan rayi w poutèt yon gaz ou rann paske w te ka manje. Ou ka konprann sa? Ki mòd pawòl sa yo? So nou leve avè yo nan tèt nou. Nou leve a mantalite pito nou lèd nou la, tout tip de mantalite sa yo pa bon. Kisa yo ede nou fè? Yo fè nou vin pi lèd. Envieux se santiman ki pi lèd ki egziste. Pou mwen se santiman ki pi lèd ki ka egziste. Li menm, li ka petèt menm depase la haine, paske yon moun ki envieux de ou, l ap griyen dan avè w epi l envieux de ou. Waw! Degelas! Salte! Kòman pou m anvyez de on moun ki bò kote m, oubyen on moun ke m pa konnen, m pa konn sa moun nan ap viv, m pa konn ki reyalite moun nan. Ann di pa egzanp on moun rayi m la pou bèl fanm mwen. C'est quoi ça? M bèl, m fèt bèl. Èske se mwen ki te m priye mande Bondye pou m te bèl? Non, mwen fèt bèl. So, kisa w gen pou rayi la? Ou menm, kisa ki bèl lakay ou pou w ka resòti? Si w pa santi ke ou bèl fizikman. E dèfwa yo konn bèl fizikman wi, yo jis pa gen zye, yo gen tèlman gen ap konpare tèt yo ke yo pa reyalize ke yo menm tou yo se de bèl moun. Se sa k fè m reyalize anpil fwa ke m fè yon fanm konpliman, yo toujou sezi, paske nou pa ouvè zye nou pou n wè bote nou medam. Mesye yo tou dèfwa. Paske nou viv lan yon kominote kote moun pa fè moun konpliman. Se tris ke m pa ka mache sou yon moun pou m di li bèl san ke yo pa ban m yon non, yo pa ban m yon tit. M sonje lè m fèk antre ann Ayiti, chak fwa m jwenn yon moun sou wout mwen, jiskaprezan, Waw, ou bèl! Oh tchè, bo konpliman! M lesbyèn pou sa, m ap file fanm pou sa, m ap file gason pou sa. Se pa file m ap file w, sa pa vle di m enterese nan ou. Ou just bèl a regarder, so m fè w yon konpliman pou ede ego w, pou ede self confidence ou, pou ede self esteem ou, pou gen konfyans nan tèt ou. Paske mwen menm kisa k pèmèt mwen gen konfyans nan tèt mwen? Se paske jisteman mwen gad tèt mwen nan miwò, mwen konn valè mwen, ok, e m fè de jenès mwen ap jwenn konpliman de left and right from everywhere. So sa ede konfyans an swa m definitivman, pa sèlman sa moun, pèsepsyon moun de mwen, men sa mwen menm mwen wè de tèt mwen dabò, men ti konpliman sa yo, yo ede. Donk m te panse ke li ka ede. Ok? Bon, sa pa chanje anyen, mwen still moun sa, m ap toujou fè l. Men pou m rayi yon moun paske moun nan gen bèl machin, pou m rayi yon moun paske l ka antre nan market, pou m rayi yon moun paske moun nan ap mache pwòp. Nou vin rive nan yon moman an Ayiti kote ke yon moun ap mache pwòp nan lari an, sa deranje yon lòt moun. Sa vle di moun sa gen lajan. Nivo mizè mantal nou tèlman rive nan dènye nivo an ke se konsa nou reflechi. O mwen rayi misye la, o gade fanm misye, oubyen gade machin misye. Ou konn sa misye te fè pou l te gen machin sa? Ou konn konbyen tan misye fè l ap travay pou l ka posede bout tè sa? Pou l te konstwi kay sa? Pou l te fè kwakseswa? Humm? Èske w konnen kantite de tan li te pran moun sa? Ou pa konnen l. Nou tout pa fèt nan menm background. Gen de moun, paran yo t ap travay lontan pou yo, pou avni yo, pou sekirize yo. Gen de moun, se nan mizè yo fèt. Se ou menm ki pral releve tèt ou, se ou ki pral ede paran w. Gen de moun ki fèt nan fanmi milyonè, kote tout bagay disponib a yo. M pa gen pou m rayi moun nan pou sa l posede. Sa m vle nan lavi m yo, m pral travay pou yo. Nou tèlman vin nan yon kominote ki vin lezi, n ap atann ke moun lonje lamen ban nou tout tan, nou fasil mande moun mande. Pou mwen se youn nan bagay ki pi difisil pou m mande yon moun èd. M pa di ke kòmsi dèfwa m fò m o e ke mwen se ego m etc. Non, se fyète m. Se dignite m, se karaktè mwen. Mwen pa al chita mande pou m santi m konfòtab pou m ap mande moun. Lè m se yon granmoun, mwen se yon adilt, m gen 2 pitit ke mwen chwazi fè, mwen gon responsablite anvè yo, pou m pa leve dèyè m chèche tout fason pou m ba yo manje, pou m okipe m de tèt mwen. M pa ka ap konte sou yon lòt moun. Nou vin tèlman vin gon mantalite de pov ke nou chita ap tann tout moun ede nou e nou panse ke tout moun dwe nou. Non. Pèsonn pa dwe w. Pèsonn pa dwe w, mon amour. Désolé de te le dire, men pa gen moun ki dwe w. Lavi a pa bay. Se ou k pou al dèyè l, se ou k pou al chèche l. Gon moun ki te di m kòman fè mwen eklate osi rapid. 15 an, 16 an ap travay osi rapid. 16 an nan lavi m ke m ap travay di, ke m ap batay, m ap goumen. M fè tout kalite djòb jis pou m ka fè respè m, pou m ka fè non m. Li fasil konsa epi w pa fè l ou menm. Pa ka rayi m pou sa m fè. Donk, santiman d'envieux sa, de anvi sa, kòmsi nou rayi moun pou sa yo posede an, fò nou retire l lakay nou. Fò nou chanje mantalite an. Kèt! Waw! Moun sa gon bèl machin jodi an. M kontan pou li. Bondye, m ta renmen travay pou m ka rive nan nivo sa. Ouvè zye m, enspire m. Men nou chita la, n ap konpare tèt nou sou Instagram ak moun, epi nou pa vle aksepte les faits. Ou chita, ou gen menm 24 èdtan avèk tout moun. Moun sa, si li menm, li gen disiplin pou l leve bonè nan maten, li chèche yon bagay pou l fè, li kreyatif, eksetera, ou pa gen pou rayi l. Si ou menm ou chwazi leve a midi, inè, w ap baye, w ap chèche kote ou pral jwenn yon bagay pou manje, eksetera. Jodi a m tonbe sou yon videyo ke m kwè se Greg Promo ki post li, de Blondedy, yon ti dam ki rele l mande l yon perik e kòm kado fèt li e ke l pa ka achte yon lace. Epi Blondedy di konsa, men ma chérie, pito w te mande m 5 kit pou w revann. Epi m wè tout moun ap fè yon tole avè l. Men se sa l ye. Si m chita m ba w yon pwason jodi a, w ap manje jodi a sèlman. Men si m aprann ou peche, w ap ka manje demen, aprè demen, jiska, jiska, jiska lenfiniti. Pa vre? Se sa mantalite nou dwe ye. Se pa sèlman chèche yon handout pou jodi a. Nou kontante nou de jodi a sèlman. Men e demen, nou pa wè longè pwent nen nou. Nou pa wè pi lwen ke pwent nen nou. Se kisa ou pral rayi yon moun paske li wè pi lwen ke pwent nen l, ke l vle plis nan lavi a? Chèche enspirasyon. Chèche motivasyon. E m konnen ke peyi an trè boulvèse e nou tout gaye toupatou. E ou menm ki an Ayiti an, mwen dezole pou sa w ap viv lan. Men se mantalite sa yo ki mete nou kote nou ye. O, on se on sèlman on pati moun k ap byen viv. An efè. An efè. Men kisa nou menm nou fè pou n pwodui? Nou prefere kraze brize a chak fwa gon pwoblèm. So kisa n ap detwi? Nou pa kreye, nou just detwi. So ankò n ap detwi pwòp tèt nou. M p ap antre nan politik. Dènye bagay ke m ap kouvri an senkyèm pozisyon se konpasyon. Nou pa gen ankenn konpasyon pou youn lòt. Nou pa gen ankenn konpasyon pou youn lòt. Nou panse ke jan nou vle l lan, se konsa pou l ye. Non. Li pa dwe konsa! Ban m di nou, si yon moun se yon zanmi w, se yon fanmi w, e li ap pase yon moman ki swa difisil oubyen yon moman ki challenging nan lavi l, ok, nou sipoze aprann gen konpasyon pou li, aprann tande l, aprann gen yon ti feblès pou li. O, entèl met tèt li nan tèl sitiyasyon l pou kont li, se pou l jere sitiyasyon l pou kont li. Se la a nou vin pèdi linyon fè lafòs la. Se nan tout bagay sa yo, e gen plis toujou wi, ke nou vin pèdi linyon fè lafòs nou an. Paske nou pa konn kòman pou n aksepte moun, pou nou gen konpasyon, pou nou antann nou, pou nou kominike kote youn konprann, e pa sèlman pou reponn sa w tande a, men konprann. Nou toujou pare pou nou bouskile moun, pou nou kòmsi achane kont moun, joure moun, di betiz. Depi ki lè ke nou konsa a? Depi ki lè Ayisyen vin pa gen konpasyon, vin pa gen lanmou pou youn lòt? Sa sa koute w on moun tonbe devan w ou ede l leve? Olye nou ret kanpe n ap gade l, n ap griyen dan sou li. E si se te ou menm? E si se te manman w ki te tonbe nan lari an? Hum? Gen ti bagay sa yo ke nou vin pa genyen lakay nou ankò ki terib. Nou vin ap viv on moman kote ke nou vin prèske tankou dè sovaj. Aprann gen konpasyon pou youn lòt. Ou pa konn sa youn ap pase jodi an, kisa l ap viv lakay li, kisa, si l sot nan lari an la, ou pa konn si l te menm manje, si l gon kote pou l dòmi ki an sekirite. Bon, sètansi sa pa egziste menm an Ayiti. Prèske menm pa. Donk fòk nou aprann kòmanse gen konpasyon pou youn lòt. Ede yon moun pa retire anyen sou ou. Ou pa bezwen jwenn anyen an retou. W ap jwenn benediksyon, w ap jwenn gras, w ap jwenn karma. Gen bon e move karma. Donk lè w fè byen, w ap toujou resevwa byen. Wè tankou mwen menm, m toujou di yon moun sa. Anyen p ap ka rive m nan lavi a. M gen dwa parèt devan bouch twou a. M pral fè sanblan ke m pral tonbe, m p ap tonbe. Paske kè m pwòp. M renmen tèt mwen, m renmen moun. Mwen toujou kontan pou moun. E sesi de tout kè m. Mwen toujou kontan pou moun. Aprann kontan pou moun. Men ou pa ka kontan pou moun si w pa kontan ak tèt ou non. Ankò gen travay ki pou fèt ak tèt ou. So m pa vle fè videyo a twò long. M panse ke nou ka konprann sa m vle di an. Ok. M swete ke videyo sa a ede nou e petèt ouvè yon bagay nan tèt nou, nan kè nou, nan nanm nou, pou nou reveye konsyans nou. Se pa tout moun ki wè limyè bonè, se pa tout moun ki wè limyè a. Gen moun ki mouri ki pa janm wè limyè a. Donk, m swete ke videyo sa a pote yon ti limyè nan mind ou, nan kè w, nan nanm ou. Pou reveye yon santiman de bon moun lakay ou. Nou pa ka chita rete nan mal la, nan mal la, tout sa k pou Ayisyen ret mal la. Non, ann chanje langaj nou, pawòl nou, e jan ke nou viv antre nou. M renmen nou anpil, m swete ke videyo sa ede w lan on fason ou on lòt, paske gen diferan kontèks nan tout sa m di yo, e w aplike l lan mòd de vi w. Pa bliye limen ti klòch lan pou w ka jwenn notifikasyon chak grenn videyo sou chanèl Mati Domeng sa ki lage. Epi pa bliye like, fè kòmantè e share chak videyo a on moun ke ou santi ki bezwen tande mesaj sa. M renmen nou anpil e m apresye nou enòmeman. Mwa!